kwè ou pral chavire. Se ou ki konnen ki machwè ou ka pral chavire. E sa chante a di jounen jodi a, nou prèske pa moun ankò. Se youn touye lòt. Poukisa? Pou anyen. Touye moun pou tè, touye moun pou fanm, touye moun pou kokarin, touye moun pou fo lanmou, touye moun pou pouvwa. Men n ap prale, n ap kite tout posesyon. An nou pran konsyans pou tout bon, pou Ayiti ka retounen jan l te ye a. Pou lè yo wè w kòm Ayisyen yon lòt kote, pou yo respekte w. Wi. Fòk nou tout fè yon sèl. Fòk linite a kòmanse anndan fanmi, ant legliz ak legliz, ant biznismann ak biznismann. Fòk inite a donnen, fò l fleri, fò l boujonnen yon lòt Ayiti pou n ranmase diyite nou devan tout pèp. Paske jodi a, nou rann ke nou pa sanble ak anyen. Paske pou 25, pou 2 gouden, pou 35, n ap anile nenpòt moun. Lavi pa di nou anyen. Jounen jodi a, lè a rive, nou tankou yon pakèt moun ki nan yon bato. Bato a ap koule! N ap eseye pran ti bouchon pou nou bouche ti tou kote nou ye a. Pandansetan, nou te ka mete tèt ansanm pou nou repare. Tankou lòt la te di, anpil nan nou, sitou sila ki gen lajan yo, nou panse ke nou chita nan yon avyon, ou chita nan first class, lòt la chita nan klas ekonomik la. Men lè avyon an tonbe, se nou tout k ap peri. N ap peri tankou yon pakèt enbesil. An nou pran konsyans. Wi. Fòk moto respekte bisiklèt. Fòk machin respekte moto. Fòk traktè respekte kamyon. Fòk pi gwo respekte pi piti. Fòk pi piti respekte tèt li. E fò n konnen byen, zòn pa fè moun, se moun ki fè zòn. Yon bon grenn ka soti nan nenpòt relijyon. Yon move grenn ka soti nan nenpòt relijyon. Yon bon grenn ka soti nan nenpòt lekòl. Yon bon grenn ka soti nan nenpòt katye. Li lè pou n fè yonn. Fò n sispann kite moso wouj la masakre moso ble a oubyen moso nwa a. Fòk nou retire moso blan ki nan mitan nou an. Lòt la kanpe l di w konsa, li gen zam nan men l, poukisa? Paske fò l ka viv, fò l ka manje. Men frè m, fò w ka fè rezistans, travay! Chache travay pou fè, ou ka mason, ou ka jeny, ou ka fè nenpòt travay, w ap viv, w ap manje. Poukisa w ap detwi lavi lòt la? Paske yo mete yon zam nan men w, w ap pran lari. Tankou m ta di w pa gen Bondye. W ap fè, w ap defè. Fè. Men li pa twò ta. Ou ka pran konsyans pou soti tèt a w nan sa w ye a. Ou touye granmoun, ou touye jèn, ou touye menm ti bebe. Wi, se pou lajan. Men lajan ap fini, men moun l ap rete. Chanje frè m. Jèn gason, jèn fi, ann bay lanmou yon chans. Sispann renmen pou enterè. Manman, papa yo, sispann marye timoun yo pou enterè. Ann bay lanmou yon chans pou n wè si n a sove yo. Oryante yo, moutre yo wout pou yo pase, pou yo al travay, pou yo genyen nan men. Pa kite yo al jwenn yon lòt ki genyen pou detwi lavi timoun yo. Menm Bondye di fò w fè yon pa pou l fè 99. An nou bay lamou yon ti chans, yon ti chans pou nou rete lakay, pou n kontinye plante, pou nou pa pran bèk. Kote tè patat yo? Kote tè mayi yo? Kote tè mazanbèl yo? Kote tè pitimi yo? Oh, bay lanmou yon chans pou nou retounen lakay. Wi, n ap bay lanmou yon chans. Se pou sa n ap mande pou papa pitit la ak manman pitit la bay egzanp la, mete tèt an nou ansanm. Ou menm ki konnen w pa papa tout bon vre, ou pa dwe vin eseye gate maryaj a moun yo. Ann bay lanmou on chans. M ap mande tonton Bicha paske m t arete w, paske ou pa t vole vre, m te vin arete w, m t avili w, m mande padon pou m pa fè sa ankò, paske m te anvi fanm nan, se pou m te avili w, m mande w padon pou sa pa janm rive ankò. Mwen mande bay lanmou on chans. Mèsi. Mezanmi, maryaj la sipoze fèt demen swa si Jwadè. Kòb la nan men w. Madanm a w nan men w menm. Safrinè, pardonnez-moi de tout mon cœur, de tout mon petit cœur. M mande w padon. M konnen bit la ki anndan vant a w la, li pa te pou mitan m nan. S on bèl lajan, on kaderik lajan ou te ban m pou m te fè, pou m te vin di e vin fè tout aksyon sa yo. Pa bò isit la, m ap ba lanmou on chans, pardonnez-moi de tout mon petit cœur. Ayisyen, ann bay lanmou yon ti chèz pou l chita kwaze pye l nan mitan nou. Twòp hinghong! Nou gen yon drapo ble ak wouj ki pa janm flote lanmou nan mitan nou. Nan drapo nwa e wouj la, moso wouj la te toujou ap masakre moso nwa a. Moso blan an, li pa di anyen. Li rete bèbè. Kote divizyon ap mennen nou? Divizyon sal imaj nou. Divizyon ogmante soufrans nou. Divizyon bicha sifwade brevilon koz peyi a sa. Li santi se kidnapin, dechoukaj, nou pè nan peyi a. Ayisyen, pitye, bay lanmou yon chans. Antouka Silfwaden, maryaj la, kòm kòb la nan men w, fò l ta fèt demen swa menm. Nou dakò. Tout sa nou te di n ap fè, n ap fè. Mezanmi, ann nou di ansanm, bay lanmou yon chans! Mèsi.